Yo, frè, yè swa m pap ba w manti, pandan m Dimez, frè, m kwaze yon ti nana k ap pase pandan m chita sou pon an, frè, m pap ba w manti. M al fòk manzè, olye m ta fòk li a dwèt, frè, w konn sa m fè? A pye fòk li. Yo, se pou sa m gade sa gen la, nou toujou ap pale de fi, ann pale, ou tande ou toujou ap di se ou k pi bon nan fisèl la, ann fisèl pito. Oh, sa gen la tou man, bon, ou konnen se mwen k toujou pi bon, ou toujou ap pale ou se ou k pi bon. Se Jake sou la, tande. Sou li pa gen Adidas, m wè yon fake bar. Madanm misye m kenbe yè swa nan janm ni mwen fè 3 bar. Yo gentan rele m pou m siyen Adidas koz m gon fake bar. Misye m pap jwe gade nan pye m pa fout gen bar. Oh, men se yon bèl frechè. Mwen gen se li ye monchè. Gade w papa. Gade, gade, gade. Yo, yo, gade, gade, wè, bagay nòmal nèt. Sa gen nivo, non, pale de ou, non. Wè, gade, wè, mwen de patwon nan mesye, mwen se fresh mwen m t ap jere, baz. Wè, mwen, wè, jodi a la, m di m p ap soti nenpòt jan. Epi m ale m achte yon mayo nike m met nan mouda m. M pral pou moun li. Sa nike a? Men ni mesye wè men ni nike. Epi wè. M tèlman nike. M annik Adidas. Men ni men ni men ni. Gade se non Nokia, ansyen Nokia yo. Gade ansyen Nokia. Gade ansyen Nokia yo nan pye misye. Li te dòmi nan chèz sa. Yo wè Jelin bay misye vag misye granmoun gade ansyen Nokia yo nan pye Nokia yo. Gad ba misye fou. Li full chèz tou wi. Full la depase la bay. Depase la bay fake.